Sa poko janm rive w pou gon bwat pat tomat konsa, ou bezwen debouche l pou w retire tout pat tomat anndan l, men defwa ou konn debouche l se vre, epi lè w ap retire pat tomat ki anndan l nan, konn toujou rete on bann pat tomat ladan l. Defwa gen moun se dlo yo pran yo sekwe anndan l pou yo ka fin dekrase tout pat tomat la oubyen itilize dwèt yo. Ebyen jan n ap gade an la mwen genyen can opener sa, M pral montre w jan ke m ap ouvri l e m pral retire pat tomat lan anndan bwat sa san ke pat tomat lan pa gaspiye ret anndan l. Nou wè la, mwen itilize can opener a, mwen debouche tèt li. Kounye a la, sa ke m pral fè, m retire anlè a nèt. M bezwen yon veso, Men veso an la, kounye an la m pral pran bwat pat tomat mwen, m ap chavire l tèt anba. Epi m pral itilize can opener a ankò pou m kapab debouche ouvri dèyè a, ok. Nou wè li anba de ouvri nèt, ok, anba ouvri nèt. Epi kounye an la, sa se tèt lan la, mwen ouvri li ankò. Epi kisa nou wè la? Nou wè tout pat tomat la annik glise li desann. M pa menm bezwen kiyè pou m al nan dekrase, asire ke tout pat tomat la sòti. Non, m pa nan tout bagay sa. So, pandan ke n ap gade la, nou wè can opener a, tèt li te sòti, mwen ranplase l. Ok, gade bwat lan. Ki mizè nou pral pase la pou n ap retire, fè konbyen scoop mete nan veso? Non! Nou debouche anlè a nèt, nou debouche anba a nèt, epi sa w tande a, tout pat tomat la vide desann nan veso ke nou vle sere l la. E asire ke veso w ap mete l lan, li genyen kouvèti, ok? Nou wè la, m pa bezwen kiyè pou m ap dekrase pat tomat la nan bwat lan. Ou menm ki te konn ap goumen an bwat pat tomat, ebyen sa se rezilta final lan. Mèsi.